Kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, anfòm, anfòm. Jodi a, nou vin prezante w yon aplikasyon ki kapab ede w elimine kontak sou iPhone ou nan mwens ke yon minit. Deja nou di w byenveni sou chanèl Monas Renelus. Ou menm ki ta renmen konnen kòman ke ou kapab elimine kontak sou iPhone ou nan mwens ke yon minit, rete gade videyo a jiskaske l fini. E dirèkteman n ap rantre nan App Store. App Store. E w ap rantre kote ki di Busca. Busca, w ap make non aplikasyon an ki se Eliminal. Eliminal Contactos. Wè? Eliminal Contactos. Epi w ap nèke, alò pou moun ki pa tande espanyòl yo, se elimine kontak an kreyòl. Oubyen nan franse a, se éliminer des contacts. Ok? E lòske w fin rantre nan App Store, ou make Eliminal Contactos, ou klike ladan l. Lè w fin klike ladan l, l ap prezante, pou moun ki poko genyen, l ap prezante descarga. An franse, l ap di télécharger. Pa egzanp, mwen menm mwen genyen l la, se sa k fè li prezante konsa, abrir. Abrir la vle di ouvri. Ok? Mwen, piske m genyen enstale, m ap rantre dirèkteman kote ki di abrir. Epi kounye a la, li pral voye m dirèkteman kote ki di todos nan aplikasyon an, kote ou pral jwenn tout kontak yo, yo deja prezante. Alò, todos la vle di tout an kreyòl. Kounye a la, kote ki di todos la, w ap klike ladan l, w ap klike ladan l, kounye a la ou pral chwazi kontak ke ou vle elimine a. Ou wè? Ou pral chwazi kontak ke ou vle elimine a. Pa egzanp, mwen chwazi elimine yon kontak. M ap elimine Bacano. Wè? Lè w fin prezante, lè w fin seleksyone l, epi l ap prezante kote ki di eliminar. Lè w fin seleksyone kontak la, epi nan menm kote a l ap di w eliminar. Eliminar. Wè? Eliminar. Wè? Ou bay nan kote ki di eliminar. Eliminar. Wè? La, contacto a, li elimine dirèkteman nan livrè telefòn ou. Ou sèlman di ok, epi dja kontak la, li fini. Byen, mezanmi, ou menm ki ta renmen kontinye jwenn videyo kòman ke ou kapab avanse nan iPhone ou, ou kapab kontinye abòne epi pataje videyo a pou kapab jwenn plis videyo ke nou gen pou nou pibliye. Kontinye pataje, mèsi.